Moun sa yo ki nan foto a w ap gade la nan videyo a, ou rekonèt yo? Wi! Alexa Esther, nou konnen se Jenny Queen, Queen nan. Sa nou rayi a. E lòt nonm ki akote l la? Mari l, Ricardo Nelson, aka Strong. Se li menm n ap fè tout toya. N ap di yo separe, n ap di Jenny Queen marye, te kwè l te marye deja. N ap di a, relasyon kraze. Men pa bliye, Ricardo Nelson te toujou avèti nou. Li stop. E nan dènye live ke l te fè, l te di pa genyen anyen ke pral lage sou rezo sosyo ankò. Tout afè l ap sekrè. Men, nou ap voye monte. Relasyon kraze, se sa ke nou ta bezwen. Mwen konnen sa. Nou rayi yo. Yon moun ki ap fè sa ki bon, mwen kwè ke ou menm ki gentan gen non sa deja, egri, w ap toujou egri paske se non w. W ap toujou pa renmen yo paske w se malfektè. Men kisa yo fè w? Yo pa sè w, yo pa frè w, yo pa manman w, yo pa w. Yo sèlman yon atis. Kisa yo menm yo fè? Se èv pibliye. Ou gen dwa pou w swiv yo, ou gen dwa pou w pa swiv yo. Men yo pa mande w pou denigre. Ou panse lè w denigre yo sa ap kraze yo? Non. Yo toujou, yo toujou, yo toujou fokis sou sa ki ap fè a. Moun ki renmen yo ap toujou swiv yo. Moun ki renmen yo ap toujou konprann istwa ke yo fè a. Fè, w ap toujou jwenn moun swiv yo, renmen yo. Paske pou pèsonèlman, m twouve moun sa yo toujou fè bèl istwa, pèse, e m twouve yo se modèl mwen. M toujou pran anpil leson de tout sa ke yo di, de tout sa ke yo pataje sou rezo sosyo. Sa ka rive, gen yon avadra ki rele Fednaelle, nou mete l an priyorite. Yon jou, n ap toujou wè anba l. Pou kounya, èske nou tande pale l prèske? Non. Yon moun k ap chèche pou l fè it, pou l fè buzz? En en. Moun k ap chèche pou l yon bagay, li fè tout tenten. Pèsonalite l, li pa respekte sa. Men moun sa yo gen karaktè. Sa rive ou menm, ou pa gen karaktè, ou p ap janm renmen yo. Menm, m ap toujou renmen yo. Paske moun yo ye a, m santi se sa ke m ye tou. Ou menm ki pa renmen yo, ou pa moun yo ye a, ou pa gen karaktè. Antouka, kite yo viv, kite yo fè sa ke y ap fè a. Mèsi avèk ou menm ki pran tan pou gade videyo sa. Pataje l e abòne.